Byenveni nan emisyon prefere w ki se Parlons d'amour, ki prezante tou lè wikenn avèk Lòm an Nò, Flore et Milora. Hi Flore, hi Lòm an Nò. Hi Milora, hi Lòm an Nò, kijan n ye la? Kijan aswè an ye? Nou la, nou byen kontan rejwenn ankò aswè an. Wè, Lòm an Nò, sa w pot pou nou aswè an? Ok, n ap di bonswa tout moun. Bienvenue sur RFI Mass. Pa bliye se Parlons d'amour ki rantre lakay ou. Pa bliye Parlons d'amour se yon emisyon kote ke mwen menm, Lòm an Nò, Flore et Milora, nou toujou vini avèk yon sijè, yon sijè enteresan. Ebyen, sijè nou aswè an, Flore, Milora, e kòman maryaj yon payen ak yon kretyen kapab dire pou lontan. M panse ke nou pral kapab fè le tour du sujet nan dezyèm tranch emisyon sa a, paske mwen menm mwen pare, m kwè Milora pare tou. Flore, èske ou menm ou pare pou sijè sa a? M pare. E ou menm, Milora? Nou oblije pare. Anben ok, madam, mesye, e n ap pran poz, e lè nou tounen, n ap rantre danble nan sijè nou pou aswè an, nan emisyon Parlons d'amour. Jan nou te siyale l, sijè an se kòman maryaj yon payen ak yon kretyen kapab dire pou lontan. Rappelons que vous êtes sur la Princesse des Ondes, RFI Mass, Radio Fusion Massachusetts. N ap pran poz, n ap tounen. Men se kisa l ye frè Michel, m pa konnen. Ti vagabon sa yo w ap plede frekante yo, w ap plede drive ansanm avè yo nan tout savann nan, w ap plede pale ansanm avè yo pandansetan kite nou la. Oh. Gen bon ti jènjan nan koral la la ou te ka renmen ansanm avè yo. M konprann pwoblèm ou gen an. Ou wè pwoblèm ou gen avèk sè Jasmine nan? Jere l avèk sè Jasmine. Fè l andeyò de gwoup la. Kidonk, lè n fin jere pwoblèm nou an, pa rejwenn mwen. M pa ka nan bagay sa yo mwen menm. Frè Joël. Non, sè Jasmine, regle bagay ou gen pou regle M pa gen anyen m pral di ak frè Michel non mwen. M pa nan pwoblèm sa yo. Wi, m byen bezwen w menm. M byen bezwen w. Sa w pral di m ankò aprè tout sa w fin di m la yo devan frè Joël la, se pi gwo wont yo te ka fè m la wi. Ou pap di ou pa konnen non. M te wè w. Ou wè m ki kote, nan ki move pozisyon w te wè m? M te wè w wi ap pale avèk Rasta a. Sa Rasta genyen pa yon moun li ye? Se pa yon moun li ye? Si se pa yon moun. Ou genlè pa konn ran w. E nou menm kretyen sa yo ki ap rejte moun ki pi bezwen Bondye yo a wi. Se pa yon moun Rasta ye? W ap pale m de ran, ki ran? Ban m eksplike w, sè Jasmine. Ou ta pran yon moun ki nan nivo w, yon moun ki edike, yon moun tou ki petèt gen mwayen, yon moun tankou m. Men, ou konn mesye a? Ou konn ti rasta a? Stil moun sa, sa m bezwen konnen l. Stil moun sa. Sof ke m ap montre w ke ou pa konn valè w. Antoulèka, frè Michel, stil ou, stil mesye a pa enterese m, oke? Sa m ap fè, m ap travay Bondye, sa ki pi enpòtan pou mwen. Dakò? Sè Jasmine, ou konprann si se pa t ou menm, tout lajan sa yo m ap depanse nan koral la m t ap fè l? Ou konn kisa m pi deteste nan ou? Ou se yon moun ki tèlman vanta, ou tèlman materyalis. M ap di w yon pawòl, tout sa w fè pou koral la e pa pou mwen w fè l, oke? Ou fè yo pou koral la, pou Bondye. E pa pou sè Jasmine ou fè yo. Ou pa ka ap repwoche m kwakseswa de koral. Ou pa fè anyen pou mwen, mwen menm. E m pa bezwen anyen nan men w tou, dakò? Ou panse si ou pa t nan koral la m t ap pèdi tan m ap depanse lajan konsa? Enben se tan w ap pèdi wi. Ou pa konnen se sa w ap fè an se yon peche li ye, ou konn sa? Ann fè w pale menn. Bon an fèt kont m bay manzè rezon. De ki manzè w vle pale? Jasmine menn. M fini pa reyalize ke manzè gen rezon. Angelo, m tèlman renmen manzè m vin wè ke tout sa manzè ap di ke lajounen, lannwit lan, li gen rezon. Vrèman vre, yon stil fanm konsa menn, bak yon cheve konsa epi pil zanno sa yo nan zòrèy mwen. Fò m te gentan reyalize ke manzè pa t ap janm renmen m. Ban m di w, lè m t al pale a, mwen sou sa. M pa konn sa w te fè, èske ou te fè yon bagay ke ki pa fè l byen? Ban m eksplike w. Ou wè si w ansanm avè m. Epi tou, gade eta pye w avèk pousyè ladan l. Ou pa t ap vin la apye ankò. Mache apye a dezonè. Ou t ap vini sou machin. M vrèman fyè de sa. Bonsoir. Ok. Bonswa pastè. Bonswa pastè. Pastè Frantz! On minit silvouplè. Frè Michel, m al sou ou tande. Bonswa pastè. Bonswa sè m, kòman w ye? M byen wi. M pa gen te bezwen pale ansanm avèw. Se pa gen pwoblèm sè m. An nou, sa ki gen menm sè m? Se yon ti jan delika, se yon kesyon santimantal. Santimantal? Wi. Ou konnen se jèn. E frè Michel ap take care pou ou? Non, e pa frè Michel non. Pa frè Michel? Men se kiyès? E pwoblèm nan, sa, se pa yon moun ki legliz non, pas. Pa yon moun ki legliz? Non. Men ou konnen ke. Wi pastè m konnen w pral di m pa gen rapò ant limyè e tenèb m konn sa trè byen. Men se yon bagay m vrèman pa ka kontwole. Bon, ou konnen, lamou se yon tiran ki pa epanye pèsonn. Sa ka rive ou tonbe amoure de yon moun ki pa kretyen. Men, èske sa mande pou m pran sanksyon pou sa? Non, ou pa ka pran sanksyon. Se pa tonbe nan, ou tonbe nan peche avèk li. Non. Se renmen ou renmen l. Se yon lanmou. Dirèkteman, sèlman ou evite pou pa antre nan yon lye restren avèk li pou pa tonbe nan peche. Ou konprann? Pa kont, chita la vrèman fè fre. Wi. La, gen konsèy la pafwa mwen reyini, mwen chita pou mwen prepare dè mesaj, e espesyalman dè etid. La mwen jwenn anpil pawòl, anpil enspirasyon. Ok, mwen renmen la. A wi, se fòmidab. Sa k fè m vin sou sa ansanm avè w pastè, e paske Ak fòs pa m, m fè tout sa ki nan pouvwa m. M fè tout sa ki nan pouvwa m pastè pou m jere sa men m pa kapab. Se pi fò ke mwen. Wi. Sa k fè m di m ap pale sa ansanm avè w pou paske m pa ka kontwole sa m santi a. M kapab konprann. Se men w bezwen evite pou pa kite lanmou an fè w pa sa w pa dwe fè, pou w pa ale kote ke w pa dwe ale. Si w jere moun nan, sa ka lanmou sa ka ramne moun nan vin jwenn Kris. Pa bliye Kris di ke li pa t vini pou moun ki geri, men se pou moun ki malad. Vous voyez ke moun sa ke w tonbe amoure a ki pa ko gen Jezi Kris, li se yon malad espirityèl. Men avèk lanmou sa a ke w gen ou ka ramne l vin jwenn Kris. Men pastè, e antouraj mwen? E jèn nan koral yo? Moun legliz la ki toujou panse ke si w fè yon bagay konsa fòk ou vin nan asanble a pou w di l nan mikwo pou tout moun kapab konnen. Kòman m pral jere sa? Moun legliz? Wi. Antouraj? Antouraj. M ap di w, moun legliz, yo menm fre bouch yo nan sa k pa regade yo. E pale moun mal. M pa t atann sa de ou. Ou vwè w al kanpe nan asanble a di bagay konsa, ou konn kijan y ap pale w mal. Pandan ke ou se yon sèvant ki fèvant, ki serye, ki gen anpil lafwa, e w toujou nan aktivite w. Mèsi, pastè. Ou pa bezwen al di okenn moun legliz sa. Nan Oze, chapitre premye, Letènèl te voye Oze al chwazi yon pwostitiye. Ah bon? Ah bon? E pwostitiye a se yon moun ki te malad li te ye. Oze se sèvitè de Dye. Dye voye l al chwazi yon pwostitiye. Ensi ke moun sa ke w tonbe amoure an, li kapab rive Ankò yon fwa, bonswa. Se yon plezi pou m avèk nou. Milou, nou pral rantre danble nan sijè nou ki se e kijan an maryaj yon payen avèk yon kretyen ka dire pi lontan. Ki premye lekti ou de sijè sa a? Ebyen, nan pwennvi pa mwen, Flore, piske w ap pale de kretyen, so mwen se lapriyè. Paske kounye an la, lè w pran de moun sa yo ansanm, ki jwenn yo ansanm, se kòmsi youn kwè nan Dye, youn pa kwè nan Dye, ki se yon non kwayan, kounye an la ke w pral jwenn de difikilte nan tout sans, w ap jwenn de difikilte. Ou konprann? W ap jwenn difikilte nan fwa, w ap jwenn difikilte nan lavi familyal yo, and nan menm vi seksyèl yo ke w ap jwenn difikilte. So, nou pral fè yon rale sou sa pou nou wè kòman sa te ka mache. Trè byen, trè byen, trè byen. Donk, Manuel, sa w panse? Ah, mwen menm, e, m panse l pa anyen. M panse l pa anyen, pi devan, e, m ava genyen pou mwen, e, eliside sa m di an, ke li pa anyen an. Paske, pa bliye, se, e se amou, ou konprann? Paske depi lanmou mete pye yon kote, ki vle di, gon pouvwa. E m panse ke e youn ou lòt, youn ou lòt e kapab deside si yo vle kòmsi kenbe relasyon an, si yo vle gon kontinite nan relasyon an, si yo vle toutfwa e pa mete yon bout nan relasyon an. M panse ke fò youn ta kapab swiv lòt. E bon, li p ap osi fasil, paske tout moun gen kwayans yo. Ki vle di, men m panse ke moun yo p ap kraze amou lan pou yon kesyon de fwa kretyèn ou ankò de relijyon. M panse ke nou pral gen pou nou byen manyen kesyon sa a, e paske li egziste, anpil koup jounen jodi a la k ap viv ansanm, e sa ka rive mari an se yon moun ki aktif legliz, epi madanm nan li menm, l al legliz sèlman lè gon antèman, sèlman lè gon maryaj. Ok. E ki pwennvi pa w, Flore, nan sijè sa? Sijè sa pou mwen, li un peu difisil paske an reyalite mwen poko vrèman wè on couple ki viv avèk li kote youn totalman payen epi lòt lan kwayan kote li dire vrèman. Pa kont, mwen viv de couple e konnen de couple ki kote youn ladan yo aktivman pratike relijyon l epi lòt lan mwen aktif nan relijyon l, konsa li jis swiv sa ki vrèman ap vrèman aktif lan nan aktivite ki obligatwa yo, men gen youn ki plis, ou konprann sa m ap di w nan, plis aktif ke lòt lan. So, li deja gon ti kwayans, so konsa gen de ti pwoblèm ke, ki, gen de ti konplikasyon lè relijyon an ta vle met pye ki pi fasil pou yo jere, paske gon baz kwayans ki deja la. Totalman, m pa konnen vrèman de koup ki totalman payen, youn totalman payen e lòt lan totalman kretyèn e ke sa mache. Ok, men e autre chose, m panse tou fòk ta gen sa yo rele yon soumisyon. E sa vle di fòk youn ta kapab soumèt avèk lòt, si tout fwa ke yo vle relasyon sa li menm li toujou egziste. Paske pa bliye legliz jounen jodi an, jan moun yo fè legliz, sa vle di gon estrikti anndan legliz. E le pli souvan ou tande gen moun ki di ke yo pa viv pou moun. Men lè moun nan anndan legliz, sa vle di gon pil bagay ke l pa kapab fè. Ou konprann? Gon pil bagay ke l pa kapab fè, ki vle di menm lè mwen menm m pa renmen estrikti sa a, paske ou pa kapab ap deside sou lavi yon moun. Ki vle di gen pastè, gen de moun ki yo menm ki okipe dè wot fonksyon e o nivo de legliz, moun sa yo menm yo konn enpoze yo sou lavi fidèl yo. Ki vle di, se sa k fè w ap wè moun sa yo menm yo pa ka di menm jan avèk lòt moun yo ke yo pa viv pou moun. Sa vle di paske yo gen moun ki fè menmiz sou yo, k ap siveye tout sa k ap pase la nan kwen lakay yo. Sa vle di gen moun pastè a okouran de tout sa l ap regle. E li pa gen dwa pral pran okenn desizyon pou l pa mete pastè a okouran. Sa vle di moun sa li menm kapab gen anpil difikilte pou, bon, moun sa p ap kapab tou. Paske sa pral depan de ki relijyon tou. Paske gen relijyon moun pa mele nan vi prive moun. Men gen de relijyon pastè an fò l konnen tout sa fidèl lan ap regle, fò l konnen tout sa sèvant lan ap regle, fò l konnen tout sa sèvitè a ap regle. Ki vle di, m panse ke gen kèk relijyon sa ka mache pou yon kretyen, yon moun ki aktif dans le service de Dieu, ki gen yon fwaye avèk yon moun ki pa legliz, gen kèk relijyon sa ka mache. Men gen kèk relijyon, menm bon nèg sa p ap bon. Ou ankò nèg sa menm bon l p ap bon nan fanm sa. M pa konn si w dakò Miloua, Flore ou menm tou m pa konn si w dakò paske gen nèg li menm menm bon l p ap kapab bon. Menm date ke l p ap kapab arive date avèk fanm sa. Fanm sa tou, li p ap janm kapab arive sòti avèk frè sa. Paske frè sa gentan wè l apa la l. Ki vle di, menm jan tou, sè an gentan wè l apa la l. Se de moun ki p ap janm kapab ansanm, moun sa yo ye. Alevwa ke pou moun sa yo ta vin marye, pou nou ta pale de sijè ke n ap pale a la, kòman maryaj yo pral fè dire pou lontan. Ebyen, ou tou di l la, Lòmònò, ke kòmsi se yon bagay ki vrèman enposib pou yon kwayan avèk yon non kwayan marye ansanm. Paske moun nan tou kwayan sipoze konnen ke pou l panse avan ke l marye avèk non kwayan an, kisa ke li pral jwenn. Ou konprann? Ki difikilte ki pral andire, paske l ap jwenn anpil difikilte nan relasyon sa a. W ap jwenn difikilte kote moun nan gen dwa, kote, pa egzanp, moun nan ou legliz, moun nan pa legliz, epi ou gen kòmsi ou vle, ou kòmsi ou menm ou gen crainte de Dieu, moun nan menm pa gen crainte de Dieu, kounye an la menm, moun nan bezwen petèt, bezwen ale nan yon bal, ou menm ou pa gen dwa al nan bal, ou konprann, e l vle madanm li akonpaye l nan yon bal avè l, kounye a kisa w pral fè nan sans sa a? Ou konprann? Tout sa se kòmsi se de pwoblèm ki pral prezante nan yon maryaj avèk yon kwayan, avèk yon moun nan, pa egzanp nan teni tou, m ka di nan teni, pa egzanp si w se, ou wè la, moun nan pral rete baze sur la Bible k ap di konsa, il faut que les femmes habillent d'une manière décente, avec pudeur et modestie. Kounye an la ou pral pran yon mari, ou konprann, ki pa kretyen, ki se yon non kwayan, ki kwè nan ti bout jip li, ou konprann, ki kwè nan, ou konn ki teni m ap pale. Wè Flò, kounye a la, kounye a li ta renmen pou mete sa yo sou ou, ou konprann, pou soti avèk li. Ou menm etan ke kwayan, e ou menm etan ki gen krent Bondye nan lavi w kounye a la, li enposib pou ou pou fè l. So tou sa kounye a pral mete difikilte, kòmsi m ta di la kòmsi, kouwè yo di, yon tibilans nan maryaj la, nan fwaye an, ou konprann ki pral prezante. Kounye a la, avan yon moun, kòmsi jwenn avèk yon non kwayan pou marye, m kwè sa mande anpil refleksyon, premyèman m ka di priye, anpil priyè, epi fò reflechi anpil, ou konprann, paske kounye a se de moun, se de diferan, e kòmsi m ta di w se de, se kòmsi se yon Afriken avèk yon Ayisyen ki pral marye ansanm. Ki pa pale menm lang. Ki pa pale menm lang. Wi, gen lekòl ki pi grav ke sa, se sa. Ou konprann? Li difisil anpil, m dakò Emilo. Lòt bagay, se sa k fè li enpòtan pou nou raple moun yo, lè w rankontre yon moun, se pa tousuit kouri fè pwojè e maryaj, san poko viv un peu e pli pre a moun nan pou konnen, paske gen de moun ki di ke, gen de moun ki pa, yo ta vle di yo payen, men se pa ke yo pa payen vrèman, yo jis, se pa yon bagay ke yo panse a li e fè anyen ditou. E gen de nèg ki adapte l, si l renmen fi an vrèman, l ap rezinye l, sitou o debi, men lè nèg sa wè w ap fè 6 èdtan pa jou legliz, depandamman de legliz lan, de relijyon an, lè li wè ou gen 5 fwa nan jou an fò w al legliz lan, fòk mè e sè avèk frè legliz la pase lakay ou lè yo vle, fòk ou al mache kay moun al priye, kounye an sa ka kòmanse poze pwoblèm. Malerezman, m toujou, ka ke m konnen yo byen antandi, se fi yo, menm lè o debi yo pa t twò relijyez, menm lè o debi yo pa t twò relijyez, kou yo kòmanse yo gen tandans pou swa marye oubyen serye nan relasyon an, epi yo gentan chanje bonè yo, yo tèlman relijyez kounye an, se yo k ap regle tout aktivite legliz lan, konsa nèg lan ki pa t gentan viv pre a fi an, pran nan kout pa konprann, paske l pa ka jwenn madanm ke l te genyen avan maryaj lan. Sa vin fè m raple mwen de paran pa mwen, kwè manman m te toujou konn al legliz. Men legliz nou, nou menm, se yon legliz ki fonksyone, li gen dwa fè 3 zèdtan, 4 zèdtan ap fonksyone. Lè papa m pa wè manman m kounye a la, li konn voye al chèche manman m legliz lan. Li konn di li la pou li vin lakay li. Li mete madanm li. Yeah, li mete madanm li. Li voye l al di se lè pou l vin lakay li, ou konprann? E m wè sa nan lòt fanmi tou, kote sè a gen dwa legliz lan, epi mari an, ki se non kwayan, li voye li vin nan legliz la vin chèche madanm li. Ou konprann? Se yon bagay ki, tout sa, ou konprann, ki koz pwoblèm nan, k ap koze pwoblèm nan fwaye. Trè byen, trè byen mèdam, trè byen Miloura, trè byen Flore. E n ap pran yon kout poz, e lè nou tounen, nou pral rantre dirèkteman nan sijè a. Sa vle di, nou te ladan l endirèkteman, e lè nou retounen apre poz la, madam, mesye, nou pral rantre dirèkteman nan sijè a, e nou pral pale pawòl. Rete branche, n ap tounen. Mwen salye nou ankò, byenvni nan dezyèm tranch emisyon an. M ta renmen poze nou kesyon sa a pou nou ta esplike mwen, ban m de detay sou divètisman de moun sa yo ki ansanm, ki se yon non kwayan avèk yon kwayan. Bon, m ap eseye reponn. Ban m wè. Daprè mwen, li ap yon ti jan delika, men gen de bagay ke yo ka fè. Yo ka petèt sinema, ti sinema, yo pral gen de film, yo pa, ou pral oblije aprann ki film li ye pou konnen èske legliz la ap apwouve ou pa. Yo ka fè ti piknik yo, men si moun sa, si youn nan moun ki vrèman e kretyen an. Gen sè k ap tire peche. Se sa. Y ap oblije gen de film espesifik pou al wè. Men si, pa egzanp, se, m swete ke se yon gason, si se gason an ki non kwayan, li fleksib ase pou, e pa yon moun ki renmen pwogram twòp, paske san kwa l ap difisil. Paske ou imajine w si se yon nèg ki renmen ti pwogram li, ti bal li, ti danse l, ti hang out e avèk zanmi, epi sè a ap di l li pa kab paske l pral lapriyè oubyen l pa kab paske legliz pa pre, jwèt la ap gate. Men an reyalite gen de aktivite ke yo te ka fè ansanm. Pou mwen, m panse l ap rive yon moman ke sa ap yon ti jan raz, paske se menm bagay yo y ap oblije repete. Kòm legliz kounye an yo un peu plus modernisé, petèt ke yo ka jwenn yon teren dantant kote gen de ti mouvman mizik, gen de ti djaz, de ti bagay ke yo ka al fè. Men franchman, m pa wè twòp kijan bagay sa ap mache. Men moun, men non kwayan, m kwè l ka envite non kwayan an tou, moun ki pa kwayan an tou legliz, pou l envite l nan pwogram legliz yo k ap fèt. Non, men gon bagay tou. Wi, men li pa prale. Ekout, si m pa kwè nan anyen ditou, ou envite m nan yon legliz, e nou konn kijan gen nan relijyon sa yo ki vrèman kategorik, menm si l al yon premye fwa, li ka difisil pou l tounen yon de twa fwa. Ok, e, alò, e la tou, la tou, ou gen dwa envite, li gen dwa envite l legliz tou. Epi fason moun yo gade l legliz lan, l pa janm tounen ankò. Se sa. Paske sa, se yon bagay mwen viv. Gen yon, alò, yon jèn li menm k al legliz. L al legliz paske li gen yon zanno, alò, nan nen li. Pou jan moun yo gade l, li pa janm al legliz ankò. E se rezon sa tou, gon pil jèn jodi a la ki pa legliz. E malgre paran yo te toujou kenbe yo legliz, men fason moun yo fè legliz, sitou nou menm nan kominote pa nou an, fason nou fè legliz, yo oblije kòmsi mete timoun yo deyò. Se yo menm ki mete timoun yo deyò. Paske Yo ekstrèmman kritik. Lè jèn nan chwazi li menm li mete yon grenn zanno nan zòrèy li, epi etandone ke tout lè l te gen 1 an, yo te konn ap kouri dèyè l nan anndan legliz lan, e l al leve anndan legliz lan. Kounye a l chwazi bay tèt li yon lòt stil, li mete yon grenn zanno nan zòrèy li. Epi lè l vin al legliz, bon jan yo gade l. Etandone ke yo gade l konsa, li pa tounen legliz lan ankò. Kounye a w tou fè l al jwenn mond lan. Sa vle di, se nan kominote ayisyèn nan, fason pou nou fè legliz ki fè l konsa. Se pou m kapab di w, madanm nan kapab envite mari an legliz, oubyen mari an envite madanm nan legliz, fason ke moun yo gade l, li pa tounen ankò. Paske tèlman moun yo veye afè moun. Moun legliz nan kominote ayisyèn yo veye afè moun, yo rantre nan afè pèsonèl ou, nan fwaye w, ki vle di, m panse sa tou. Men ou konn sa k rive, se kalite rantre nan bagay moun sa yo, m gen enpresyon, ki vin kreye yon ipokrizi nan relijyon an. Paske gen yon pakèt moun ki oblije vrèman, e gen yon seri daktivite y ap mennen, yo oblije fè l akouvè paske yo pa vle pou sè a frè yo konnen oubyen dekouvri sa. Bon, nan sans sa, si y ap viv konsa, yo ka petèt pa gen pwoblèm paske sè a ka fè yon ti pa chat al nan yon pwogram li pa ta sipoze, jis pou l plè frè an, men yo nan manti avèk rès manm legliz yo e avèk legliz la. Fòk nou un peu lache priz. Bon, e sou pwen sa a, m kapab dakò avèk kèk sèvant, avèk kèk frè. Sa vle di, gon pil ladan yo ki yo menm, yo p ap pale avè w menm. Yo p ap renmen avè w. Paske la, li oblije la. Etandone ke ou menm se yon moun ki aktif nan festival ou, nan bal ou, nan rale ògàn ou, sa vle di, plas frè sa a pa la. Plas sè sa a tou pa la. Men ou konnen kijan frè yo renmen challenge. Ya, sa vle di, yon fwa ke ou wè l gentan la, depi ou wè sè a li menm li gentan chwazi jenòm sa ki li menm ki pa legliz, sa vle di sè sa yon jou l ka fè yon pa chat l al nan soumiki an. Se sa, sè sa prèske kite legliz la. Si l gentan damou tout damou sa, l ap rive yon kote l kite legliz la, se sa k fè m te kòmanse konsa pou m te di w li posib depi gen renmen. Paske l pa t sipoze avè l ditou. Yon fwa ke w wè moun nan aktif legliz, moun nan okipe gwo plas anndan legliz, epi ou wè boyfriend li, mari l, se yon moun ki pa legliz, ou ta kapab rele monden an, jan moun yo di l lan. Ki vle di, yon fwa ke li gentan gen yon relasyon amourez avèk moun sa, ki vle di, jan nou toujou di, renmen se yon kado de Dye, pèsòn moun pa ka achte l, m pa kwè gen yon sitwayen moun nan lè a bò isi a. Ki vle di, e si moun nan li menm ki gentan dakò avèk moun sa, se ke li prèt a tou. Se vre. Li ka pran ti kanaval la an kachèt, ou konprann, li ka fè tout bagay avèk moun sa. Se menm jan tou. Se vre. Ki vle di, m panse ke gon pil nan medam yo, gon pil nan frè yo, depi o debi yo tou konnen la pa la yo. Sa vle di, sè a konnen legliz li ye, epi li wè jenòm sa l pa janm pran pou l al legliz. Yon fwa, si pa gon antèman, pa gon maryaj, li pa janm pran pou l al nan legliz. Ki vle di moun sa li menm, li tou pa an afè avè l. Men yon fwa ou menm ou legliz epi ou chwazi avèk yon moun ki pa legliz, sèke ou menm ou tou pran tou. Ti kanaval la, ti bannann rale ou gad nan tou posib. Men ou konn yon bagay, sa depan jisteman. Gen yon bagay ki vin nan tèt mwen, mwen fèk e panse a yon bagay. Gen, se mo kwayan. Paske gen kwayan epi gen fanatik. Pa egzanp, mwen se mwen se katolik, mwen kwè nan relijyon katolik lan, men mwen pa yon kesyon, yon kesyon avan w avanse. Kanpe la wi, m swete ke w ap sonje sa w ap di. Katolik ou pa yon moun, ok. W ap sonje sa w ap di. Poukisa anpil nan nou, poukisa anpil nan nou, a chak fwa ke nou pa gen okenn apatenans avèk yon, avèk yon, kòman m te ka di sa, avèk yon asanble, nou toujou di nou se katolik. Bon, m pa konn pou lòt moun yo, mwen se katolik. Ya, ya, ki vle di paske m konnen gen katolik. Paske m konn wè lavi katolik yo, paske mwen menm, m sòti nan yon fanmi katolik, m sonje grann mwen avèk monnonk mwen yo, moun sa yo se te bon kretyen. Jan w wè kretyen pwotestan yo, Jan w wè kretyen pwotestan yo, grann mwen, monnonk mwen yo, se konsa ke yo te ye. Non, sa vle di, sa vle, e sa k fè m di w sa, paske gen anpil moun ki pa, kòmsi m te ka di w nan aktivite lwanj oubyen adore, sèvi Bondye, tou sa, moun sa yo, etan done ke yo pa gen okenn apatenans avèk yon asanble, yo toujou reklame yo kòm kòm katolik. Katolik lan tou gen jan pa asepte maryaj avèk kòmsi non kwayan tou. Yo pa asepte Mwen, pandan ke mwen se, pandan ke mwen katolik vrèman, mwen nan gwoup, mwen te fè diferan ak diferan gwoup nan relijyon katolik lan, mwen swiv relijyon e tou sa, men mwen pa fanatik a on pwen e pou m ap di ke si gen yon moun, mwen sòti avèk de moun ki pa katolik. Mwen gen tandans pa sòti avèk de moun ki pwotestan nan sans e m pa vle itilize youn nan denominasyon pou kòmsi fè espesifisite nan youn nan relijyon yo klèman, men gen sèten relijyon ke m jis p ap sòti avèk yo paske yo twò rijid sou règleman e sou twò kritik e sou moun nan. Pandan ke moun nan p ap mennen yon vi ki sèn vrèman, ki p ap mennen yon vi e kòmsi ki yon vi ki ke w ta renmen mande l ki relijyon li ye, paske vi l ap mennen an lese a dezire, men moun nan li menm li santi lefèt ke li se tèl relijyon, li gen dwa pou kritike e pou overly, lè m di w overly an, kòmsi egzajere nan kritik li e atant lòt moun, pandansetan li menm li pa respekte sa l ap fè an. Mwen soti avèk, but m soti avèk moun ki lòt relijyon, depi o debi mwen fè sa klè konnen m al legliz, mwen priye, gen de bagay ki nan presèp katolik lan ke petèt mwen pa totalman anbrase, men mwen al legliz mwen, mwen priye, mwen fè nevèn, mwen itilize chaplè m, mwen kwè nan manman Mari, mwen fè tout bagay sa yo, mwen fè l klè pou moun nan konnen. Depi o depa moun nan konnen, mwen poko rive nan yon faz vrèman kote moun nan, sa banm pwoblèm avèk moun nan. Paske depi o depa mwen te mete sa klè. Men m soti avèk moun nan lòt moun nan lòt relijyon ki gen grandè dam ase, ki vle pase tan avè m, li konnen vandredi swa m pral pase nan yon legliz, li vini avè m nan legliz lan. Li pa pratike nan la kominyon lè m al kominye, gon seri de bagay li pa fè paske l pa konnen, men li chita li gade. Menm jan antanke katolik, m rantre nan legliz e lòt moun mwen chita, gon seri de bagay mwen patisipe, m pa patisipe nan lòt, men nou pa kòmsi fòse relijyon an di, ou konprann, ou pa ka met fo cheve, ou pa ka met fa, ou pa ka met zanno, diferan bagay sa yo, e moun nan depi o depa li konprann. M pap chanje relijyon pa m, mwen respekte l a pa l lan, li respekte m a pa m lan, epi nou kenbe limit nou, gen yon minimòm de konvèsasyon sou relijyon ke nou fè, men nou kapab antann nou, li deja konnen m se yon moun ki pral nan pwogram, l ap vini tou li menm, oubyen si l pa vini, li deja konnen m pral pou kont mwen, n ap rankontre aprè. Èske w konprann? Men, fòk nou rive nan yon faz kote nou onèt avèk moun n ap rankontre yo e avèk tèt nou. Nou pa ka ap fè yon relijyon a demi mezi, se lè l bon pou nou, nou deside ke nou relijyez. Pa egzanp, sè a deside l ap fè tout lòt bagay relijyon an pa di an, men gen yon seri daktivite lè l nan chanm la a nèg lan li p ap fè akoz de relijyon l. Pandansetan, li fè 3 mwa l pa janm al legliz. Nou pa ka nan ipokrizi sa a, se youn lòt. Fòk nou fè l klèman, epi fòk nou onèt avèk moun nan depi o depa, ou fè l konnen nivo involvement ou, nivo, kòmsi tan ke w pase legliz lan, paske gen de moun nou di ou bagay, wi, wi, eben m al legliz, men gen moun ki pa konprann vrèman ke gen moun ki pase 6 a 10 è de tan pa semèn nan aktivite legliz yo, èske w konprann? E gen moun ki eseye kache sa, yo nan manti, ou di mwens, ou konprann, depi pou mwen, depi gen onètete, bagay lan klè, yo ka petèt rive sou yon teren datant. L ap difisil, men se san ipokrizi. Trè byen. Ok, e n ap pran lòt poz, Milora, n ap pran lòt poz, Flore. Trè byen. E lè nou retounen, n ap rantre nan dènyè liy dwat emisyon Parlons d'amour pou aswè a, madam, mesye, n ap pran poz, n ap tounen talè. Sa m ka mwen di nan sans sa, ou ka jwenn, pa egzanp, moun nan gen dwa legliz, li moden tou, li pa yon kwayan. Paske gen dwa aplike de choz ke non kwayan an ap fè tou. Ou konprann? Epi, kwè nou t ap pale nan kondisyon sa a, nan afè non kwayan an kwayan, bagay sa yo m te konn plis wè yo kòmsi nan tan paran m, kote moun nan marye, le pli souvan, se madanm nan toujou kwayan, se mesye a ki toujou pa kwayan. So, kounye a, la reyalite, aktyèlman kounye a la, pastè yo si tèlman preche, anseye fidèl yo aktyèlman. Si nou jwenn ka sa, nou ka petèt jwenn li nan yon pousantaj. Nan 1% m ka di. Paske kounye a la, moun ki legliz la vrèman pral priye. Ou pastè yo montre yo pou yo priye si yo bezwen, si w bezwen marye, si w bezwen yon mari, si w bezwen yon madanm, kounye a ou pral priye pou Bondye ba w moun sa. Bondye pral ba w moun nan nan chwa pa l. E Bondye pa pral fè yon chwa pou ou ke moun nan, yon moun ki pa kwè nan li menm. Bondye pral toujou fè yon chwa, yon moun ki pou ka fonksyone ansanm avèk moun sa. Pou sa priye ansanm avèk, paske li di konsa lè w marye fò w priye ansanm. Èske kounye a, èske Bondye ka ba w yon moun ki pa kwè nan li menm, kounye a la, tandi ke li di w konsa pou w priye ansanm, ou konprann? Pou w priye ansanm avèk mari w, ou wè sa m di w, priye ansanm avèk madanm ou. Kounye a la, se sa mwen ta renmen di, aktyèlman, aktyèlman ke nan tan sa ke n ap viv kounye a la, m pa vrèman wè sitiyasyon sa prezante kote yon kwayan marye avèk yon non kwayan. Paske moun yo vin, yo bezwen mennen yon vi sèn, ou konprann, yon vi de sentete, ou konprann? So, yo ta renmen lè moun nan vrèman vle avanse nan legliz, epi gen anpil vèsè tou. Kòm se pa preche m ap preche, ou konprann, e se pa kòmsi se pa preche n ap preche, men gen anpil vèsè nan Bib la ki ta kouvri. Milora ap preche. Ou konprann? Yeah, e Milora. Gen yon lòt bagay yo fè tou. Espirityèlman, ou pa ka al marye avèk yon moun ki pa kwayan. Ou konprann? Paske ou menm w ap eseye wè si w te ka pli prè de Dye. Ou konprann? Men lè w pran yon non kwayan kounye a se bak, e rekile la fè w rekile. Ou konprann? Olye pou w ta avanse vè Bondye, se bak w ap fè. Bondye pa p renmen sa. Ou konprann? Sela vle di ke avan ke ou fè chwa, pa fè chwa w pou kont ou. Yo di nou nan legliz, priye pou Bondye voye moun pa w la pou ou. Ajenou, fè dè jèn, ou konprann, pou Bondye chwazi moun pa w la pou ou, epi l ap vin jwenn ou. Trè byen Milora, trè byen Milora, nan fen emisyon an, m a ba w yon istwa sou kesyon priye pou moun pa w la vin jwenn ou an. Mwen gen yon bemòl sou sa. E vre. Non men, ekri bemòl ou a, ekri bemòl ou a paske nan fen emisyon an, m ap bay yon istwa sou kesyon priye pou jwenn moun pa w la. Bon istwa, bon istwa, bon istwa. Si m bon istwa. Souvan sa, m pa kwè se avèk istwa kote moun k ap tande moun ap priye a. Non, m pa konnen. M pa konnen men m gon istwa. Ebyen, ok. Non, men gen yon bagay, e nan sa Miloura di an, se vre ke nou pa wè otan sa, paske legliz yo vin vrèman e pwoaktif nan sa. Yo gon seri de gwoup e jèn ke yo fè, kote yo eseye ankadre ni mesye yo, ni fi yo, yo grandi ansanm depi timoun nan de jèn, nan de gwoup jèn, epi yo evolye ansanm. Anpil fwa yo end up rankontre e end up antre yo e marye. Men, gen yon bagay m ta renmen di, se pa pou blag, se serye sa m ap di an. Mwen kwè ke e Bondye, mwen m ta nan plas Bondye e m gen enpresyon l fè sa anpil fwa, pou l teste fwa nou e kwayans nou, li ka fè nou damou yon moun ki pa lakay li, ki pa priye l, e kounye a se nou menm ki pran pou nou ramne frè a legliz la. Flore, Flore, e sou sa w di an, e kite nou di w tou, Milwa te mansyone yon pwen talè a la ki te ekstrèmman enpòtan, e sitou Milwa di nan tan lontan, le pli souvan ou toujou jwenn madanm nan toujou aktif ak kesyon legliz li, epi mesye yo toujou pa legliz yo menm, yo toujou ap bwè gwòg yo, yo toujou sesi, yo toujou sela, men madanm nan li menm toujou nan aktivite legliz li. Ebyen se pa pou san rezon, pa bliye lontan, jan bagay yo te ye. Sa vle di lavi te pi klasik, ou konprann? Moun yo pa t konplike lavi. Kounye a, gon kesyon de teknoloji, bagay yo vrèman alanvè, ou konprann? Ki vle di, yon moun ki legliz sipoze fè atansyon pou l kapab yon moun ki legliz tou. Paske lontan yo te konn fè l konsa, swa yon moun ki legliz ak yon moun ki pa legliz. Men jounen jodi a la, se de mond diferan. Ki vle di, se rezon sa ki fè ou pa wè anpil koup kote ke yon payen, yon kretyen, li p ap mache, li p ap ka mache, paske se tèlman gen anpil aktivite nan mond lan jounen jodi a, lontan pa t gen jan de aktivite sa yo. Ki vle di, n ap viv nan yon mond ki kaziman fini, ou konprann? Kote ke tout sa ke nou te gen an tèm de valè, tout disparèt, moun pa respekte moun, moun fè sa yo vle, moun abiye jan yo vle, moun di sa yo vle, moun fè sa yo vle, ki vle di, ki vle di, se rezon sa menm ki fè ke anpil moun, swa ki legliz, swa ki yo menm ki t ap mennen yon vi, ki jounen jodi an chwazi pou yo mennen yon lòt vi, paske gen anpil moun ki nan vi tèt chaje a. Moun sa li menm li gen dwa reyalize ke vi sa li vle mete l kote, pou l chanje lavi l, men si w vle chanje lavi w, ou pa kapab avèk yon moun ki te mennen nan mond tèt chaje sa. Ki vle di, m panse ke lontan te kapab pi fasil pou yon moun ki legliz avèk yon moun ki pa legliz, sa pa t konn deranje twòp, sa se lè w te nan pa legliz, ki vle di, men moun nan pa t nan anyen ki te pale legliz lan, fòk moun nan pale legliz lan, ap sèvi lòt bagay nan kay fi an nan. Ki vle di, se sa yo ladan l. Paske se sa yo ladan l. Sa pa vle di pandan moun nan li menm li legliz ou pa legliz. W ap limen yon lòt balèn ou menm. W ap limen lòt balèn ou, sesi ou sela. Ki vle di, m panse ke, men, jan nou te di an, yon fwa ke ou wè de moun sa yo chwazi ansanm, tout bagay posib. E lè sa tou, e Satan otomatikman sipoze rantre nan moun sa a swadizan ki legliz la, pou l akonpanye monden an nan tout aktivite mondèn yo. Ki vle di, ya, l ap toujou akonpanye. Lè sa a, Satan jwenn kote pou l rantre, Satan ap tou vin rantre sou moun sa a swadizan ki kretyen oubyen kretyèn nan, epi lè w gade w wè moun sa yo ansanm nan tout aktivite w wè nan lavi an, mwen panse ke moun ki chwazi fè l nan se yon moun ki li menm ki vle pran yon lòt direksyon. Se yon moun ki vle kite legliz. E moun nan chwazi rantre nan yon relasyon seryez avèk yon moun swa w konnen ki pa legliz, poutan ou menm ou legliz, sa vle di ou bezwen mete yon tèm avèk aktivite legliz ou yo pou w antreprann lòt aktivite. Paske depi w avèk moun nan, m pa konn si w dakò avè m. Bon, m pa fin tout twò toutafè dakò paske jan w di l lan se kòmsi moun nan ap gen chwa ki moun li rantre an relasyon avèk lan. Mwen vrèman ret kwè ke gen de fwa nou gen chwa, men anpil fwa mond lan e le cœur jan yo di an gen de dezi ke nou li menm li menm li pa ka eksplike l. Ok Flore, banm di w sa, Moun nan konn banm di w sa avan w avanse, banm di w sa avan w avanse, pa bliye renmen se yon bagay ki fò. Renmen se yon bagay ki fò e ou menm ou konn sa trè byen ke Ou pa ka kontwole l. Ya ke nou toujou di nan yon relasyon fòk youn ou lòt aprann fè lòt plezi. Sa vle di lè w renmen moun nan ou kapab fè l plezi. Wi. Moun nan gen dwa chwazi l al vini avèk ti wòb sa pou ou, se pa stil ou, ou fè l plezi ou mete l. Alò, nan kondisyon sa, nan kondisyon sa. Èske l deranje vrèman ke mari an renmen ti wòb kout li, epi madanm lan mete yon ti bout chòt avèk yon ti wòb kout anndan lakay li pou mari l? Wi, Anndan lakay pa anyen. Anndan lakay pa anyen. Men antouraj, antouraj mari an, mari an gen dwa pral nan get together, li pral nan fèt, chwazi se ti rad sa l bay madanm li pou l mete. Ki vle di lè sa ou menm, ou kapab di tou w ap fè mari w plezi. E ou pa t oblije mete l. Ou te gen dwa tou, li te gen dwa envite w nan yon fèt tou, fèt sa a pa fèt ou. Andwa sa a pa andwa w, se pa kote w dwe met pye w. Etondone ke gen fi ki konn renmen, yo konn kisa renmen ye, paske e gen de bagay si w pa fè l, y ap fè l pou ou. Ki vle di, etondone ke ou konnen teyori sa a, ou konprann, sa se yon teyori li ye, menm jan w wè gen teyori nan tout lòt domèn, sa se yon teyori ke li ye nan koze fanm ak gason. Paske sa w pa fè a, sa w pa fè a, gen moun ki ka fè l pou ou. Ka fè l. E moun ki vle nan plas ou an tou li menm, si se yon entèlijan, li toujou ap bezwen chache konnen kisa w pa fè. Sa vle di, m panse ke depi w gentan la, depi w gentan la avèk moun nan, w ap fè l plezi, e a tou lè nivo. Gen de bagay ke w pa ta sipoze fè antanke kretyen, antanke kretyèn. Men ou menm, ou pral oblije fè yo. Men sa depan lòm an non. Paske kwa, si son, si, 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 si moun nan vrèman se yon kretyen li ye, ou konprann, yon kretyen, yon kretyèn, moun nan pral di konsa, moun nan pral mete Bondye avan tout choz. Ou konprann, l ap met Bondye avan mari l. Ou konprann? Se pou fè Bondye plezi avan. Men te sipoze mete Bondye anvan tou depi lè l t ap fè chwa a. Li pa t dwe Wi, men se sa mwen di w, se sa fè ke, e men se sa fè maryaj sa yo toujou gen pwoblèm ladan yo. Ou konprann? Toujou gen difikilte ladan yo, se sa k fè mwen te di, ou konn nèg la sou masonlòj, ou pran l. E men sa fè mwen te di oparavan, se pou poze de kesyon nan kisa w pral antre, pou konnen nan kisa w pral antre lè w pran yon moun ki pa kwayan. Men gon bagay pou n sinyale la tou. Se de moun diferan. Flore. Pou mwen, m pa kwè se jan moun nan abiye nan ki pwogram li ye. Pou mwen, franchman, relijyon moun nan e kijan l ap viv, se kijan l aji avèk lòt moun e kijan li konpòte l. Li gen dwa nan yon bal, li tande mizik, li swiv, li renmen mizik lan, sa pa chanje anyen nan kretyen ke li ye a. Mentnan, gen yon seri de bagay, gen diferans ant endesans avèk e sexy e avèk ap pran plezi. Èske w konprann sa m ap di w lan? Pou mwen, l ap fò difisil pou yon nèg, pou yon nèg relijye oubyen yon fi relijye, w ap rive nan yon bal, w ap, eskize m ekspresyon an, w ap ploge, monte desann, rive jiskatè, e rad ou prèske monte nan tèt ou, epi w ap brase e kòmsi se legim oubyen mayi moulen w ap kuit. Sa, sa endesan. Li pa gen anyen pou wè avèk relijyon. Mentnan, yon moun ki nan bal lan, yon moun, pa egzanp, ki renmen tande, ki djaz m te ka itilize? Li sètènman pa pral nan Sweet Micky, men ann di yon moun ki renmen tande Carimi, pa egzanp, oubyen, m pa konnen. Youn nan djaz sa yo, li renmen ti mizik li, li ta renmen wè l, yon Tropicana, pa egzanp. Li ta renmen tande l, li al a madanm li, li chita l tande, li menm danse petèt a madanm li. Franchman, mwen pa wè ke sa chanje anyen la, anyen nan relijyon moun nan. Pèsonèlman, gen de moun mwen konnen ki mache legliz chak jou, sa pa janm enterese m pou m menm mande yo ki relijyon yo ye, paske ora yo bay, vibrasyon yo, jan yo aji an, m pa menm bezwen konn ki relijyon satan yo ye ladan l lan. Pa kont, gen de moun ki jis jan li ye, sajès li, jan w wè l trete lòt moun, jan w wè l konpòte l, jan bagay, ou anvi mande l e ki relijyon li ye. E poutan moun sa gen dwa pa nan ankenn relijyon. Se la pou nou fè diferans lan ant endesans, ant e vrèman règ ke relijyon an regle e on moun, on vi monden, m pa panse tande mizik se yon bagay ki monden ki ap deranje nan relijyon l. Men tande, ou konprann sa m ap di w nan, chita yon batonèl, ap limen bouji sètènman. Epi sa depan, sa depan nan ki asanble, nan ki legliz moun nan ye. Non, non, se sa. Paske gen moun ki toujou bezwen rete nan vi espirityèl yo, ou konprann? Ou ka toujou bezwen rete nan vi espirityèl ou pa ka tande mizik sa yo pou kite. Le pli souvan lè w tande bagay sa yo, moun ki vrèman legliz, ki vrèman fonde, ki kanpe sou yon fondasyon vrèman nan yon asanble, yo pa pran chans tande a mizik sa yo. Paske lè w tande a jan de mizik sa yo, ou antre nan bagay sa yo, ou vin fè plas kounye an la avèk kòm ta di pou espri satanik antre nan maryaj ou. Ou konprann? So moun sa yo toujou ap eseye, moun sa yo se plis priye yo priye pou yo sa elwanye de bagay sa yo. Ou konprann? Men fò w pa etone tou, ou wè, ou gen dwa wè, ou gen dwa wè nan kwayan, ou gen dwa wè nan kwayan li konvèti. Yeah, espri satanik la antre deja, li pa t dwe pran l. Èske, m pa di otreman. Yeah, finalman, èske, ok. Finalman, èske nou admèt, èske nou menm, daprè nou menm, nou wè sa pa anyen? Oubyen si m ta kapab di, èske sa deranj? Wi, sa deranj. Wi, sa deranj. Wi, sa ap deranje, sa ap deranje de moun. An reyalite, li pa deranje m. Paske m pa pral viv avèk li. Men sa ap rive yon kote, sa ap deranje yo de a. Ya, sa ap deranje yo de a. Paske tout moun gen dwa, moun nan gen dwa, paske gen de plezi ou pa ka pran l pou kò w. Gen de plezi se avèk madanm ou pou pran l. Gen de plezi se avèk girlfriend ou pou pran l. An byen, ki vle di. Men menm la, gen kwayan, non kwayan an gen dwa pa swiv anyen paske pa t janm gon moun ki te pran tan ba li. E si l vrèman renmen e moun ki e kwayan lan, moun nan petèt ka eksplike l e bagay e ou ta te kab Èske nou ka site. Wòl pou wè ke li chanje, li vin osi kwayan ke moun nan tou. Èske nou ka site, èske nou ka site kèk aktivite pou kretyèn yo, aktivite de détente, aktivite ke yo kapab enjoy yo? Site kèk pou mwen. On w ap pale nan vi modèn nan oubyen? Non, m ap pale, m ap pale aktivite kretyèn. Ebyen, mezanmi, ti piknik yo, yo ka fè bèl ti piknik, ranje yon dimanch aprè midi, yo fè yon brunch, prepare, pran ti panye piknik. Non, se pa sa, se pa sa. Ranje ti bagay, mennen mari l ale. Nou genlè konnen l pase nou, ban m di nou. Nou genlè konnen l pase nou. Lè n ap pale de aktivite pou moun sa yo ki anndan legliz, jan ou kapab rele l lan, kretyen, kretyèn, sèvitè, sèvant, je veux dire, e yo konn kwazad. Yon kwazad se yon bèl aktivite pou moun ki legliz. Yon kwazad e 22 jou, ou konprann, se yon bèl aktivite. 22 jou. Yeah, 22 jou, 22 jou de priyè. 22 jou de priyè, e se yon gwo aktivite li ye pou yo. E gen sa yo rele tou pati de yon lòt zòn a yon lòt zòn. Non, vèy de nwi tou. Pale de vèy de nwi yo. Vèy de nwi tou son lòt aktivite li ye pou yo. E si n ap pran ankò, gen sa yo rele misyon, y ap sòti de yon zòn a yon lòt zòn, ki vle di yo pral nan misyon yon lòt kote. Sa son gwo gwo aktivite li ye pou lè jèn ki anndan legliz. N ap pale de detant oubyen n ap pale de kisa? N ap pale aktivite, aktivite, aktivite monden an li menm se rara Leyogàn, kanaval, tout lòt bagay, festival Miami, se tout bagay sa yo. Sa vle di, moun ki legliz yo tou, yo menm yo gen pwogram pa yo. Konprann? Lè gon bon bankè k ap fèt, kote ke se lè pou yo abiye, pou yo al enjoy yo, pou yo bagay, sa se aktivite pa yo. Ki vle di, moun ki pa legliz lan li menm, li gen dwa pa retwouve l ladan yo. Konprann? Moun ki pa legliz lan gen dwa pa retwouve l ladan yo. Yo met mizik nan bagay sa yo, lè yo fè yo? Mizik pa yo! Ok. Mizik evanjelik. Yeah. Mizik evanjelik. E gen kèk legliz tou ki gen dwa li menm, malgre ou wè gen de seri de bèl gwoup evanjelik k ap mennen, de bèl òkès, bagay sa yo, gwoup evanjelik, gen anpil legliz ki li menm ki pa annafè avèk yo. Vrèman? Wi, gen anpil legliz ki pa annafè avèk kèlkeswa gospel la. Sa vle di, se e mizik pa l la, e mizik pa l la pou l tande. Gen legliz yo menm se mizik pa yo a menm, mizik yo fè a menm se yo pou yo tande. Sa depan de fon ki nan chante a, ki nan enspirasyon an. E pa kesyon de yo pa tande non. Sa depan de sa, paske gen legliz ki kwè nan divinite, gen legliz ki kwè nan trinite. M pa ka kwè nan divinite pou m ap tande yon chan de trinite. Ou konprann? So ou p ap jwenn mwen, ou p ap jwenn mwen ap tande l. Ou konprann? Sa de kwè mwen di sa depan de mo, de enspirasyon ki nan chante an. Ki nan chante an, ok. M pa t panse a sa. M konprann. Anben, e se sa k fè nou wè ke plezi yo p ap menm, anbyans yo p ap menm. Youn p ap retwouve yo nan anbyans lòt. Men ban m poze yon kesyon, èske w panse ke, daprè ou, ki anbyans ke moun yo rele swadizan monden, ki pou ou menm pa vrèman ta sipoze deranje nan relijyon an, ke yon jèn ki ap viv nan yon mond nòmal ta sipoze ka patisipe? Ebyen, bagay monden an menm, se depi l pa gen anyen espirityèl ladan l, se yon bagay monden. Tout sa pa gen anyen de Dye ladan l, se yon bagay ki monden. E sinema pa gen anyen Bondye ladan l non? Ebyen, se yon bagay ki monden. An sa vle di. Ou konprann? Se yon bagay ki monden li ye. Sa vle di menm sinema a pa bon pou yo tou. An sa vle di menm sinema a pa bon, menm sinema a pa bon tou. Non, Milo a, Milo a m pa dakò avè w. Milo a m pa dakò avè w. Milo a m pa dakò avè w. Se tout sa ki pa an rapò a Dye ki monden. Ou konprann? Se li ki monden an. Paske lè bagay lemonn, monden vle di bagay lemonn. An ben Milo a, Milo a ban m di w bagay. Èske kisa w jwenn, kisa w jwenn espirityèl nan sinema lè w al nan sinema? Ou pa jwenn anyen de espirityèl ladan. Non! So w ale Men se yon distraksyon. Pou sa divèti ou, pou sa divèti kò w, divèti zye w, pou yon ti fè yon ti sòti. Ebyen, èske w konnen. Èske yo fè sinema oubyen aktivite pou moun sa yo alò? So yo menm nan sinema, kòmsi yo ka lekòl avèk yon pakèt moun, yon fim ap fè fureur, epi yo pa menm konnen l, yo pa ka al gade l. Yo ka fè sa, yo ka fè sa antre yo menm. Gen legliz ki gen dwa prezante, yo gen dwa pa al nan sinema. Gen legliz dat m konn wè ki kòmsi ki prezante kan film pa yo, yo gade antre yo menm lan asanble yo, gen dwa, yo mete pwojektè yo, bagay sa yo, yo gade film yo nòmalman, kòrèk. Se jan de pratik sa yo, se jan de pratik sa yo e ki fè ke lè yon jèn ki li menm, se jan de pratik sa yo ki fè, se jan de pratik sa yo ki fè jodi a la, E n ap mande èske se travay lan ki pa byen fèt ki fè ke gen pi fò jèn deyò a ki anndan legliz. Si w t ap fè, si w t ap fè yon, kòm, yon sondaj, yon, alò, yon ankèt, jan w rele l lan, w ap wè gen plis jèn ki nan mond lan ki anndan legliz. Rezon, rezon, atann mwa Flore, rezon, se les dirigeants de legliz ki lakoz. Se sa. Les pasteurs, les servantes tankou Milora k ap pale la. Se yo menm, yes, se yo menm ki responsab. Non, se yo menm ki responsab. Paske, paske lè jèn nan pral gade. Gwosè responsablite sa. Lè jèn nan pral gade ke Marjorie, Marjorie konvèti l antre legliz. Depi lè Marjorie rantre legliz, Marjorie tounen yon grann. Lè l gade Ricardo ki rantre legliz, li wè Ricardo tounen yon granpè. Lepè. Yeah, yon lepè. Kounye a, jèn nan li menm, kisa l pral di? Jèn sa yo, lè yo gade yo wè yo pa bay enpòtans a studio. Rete nan studio twòp se yon peche. Pou yo al nan sinema, se yon peche. Pou y al nan plaj, se yon peche. Enben, lòt jèn nan li menm, li di l pa pote kò l nan sa. Pa vrèman. Etan done ke se Marjorie k ap sèvi Bondye, lòt jèn ki deyò a te sipoze pran Marjorie kòm yon modèl pou jan l wè Marjorie vin bwòdè, pou jan l wè Bondye beni Marjorie, Marjorie vin rajeni, ki vle di sa t ap vin fè lòt jèn vin rantre Li gen la gras de Dieu. Li gen la gras de Dieu. Ou pa kapab ap sèvi Bondye, w ap sèvi yon Dye ki gran konsa, epi pou ti mamoun ki li menm p ap sèvi Bondye, ti mamoun pi chèlbè pase w, zong li toujou pi pwòp, oubyen ti Jan ap pi byen dòmi ke Ricardo, ti Jan ap pi byen viv ke Ricardo, poutan se Ricardo k ap sèvi yon gran wa. Sa vle di, moun pou m te kwaze pi bwòdè nan lari a, se Ricardo pou l te ye, avèk chemiz li, pantalon l byen eskanpe, paske se li menm k ap sèvi yon wa. Sa vle di, Non, men tout sa nou fè an ekstrèm ui. Egzakteman, sa vle di, ou pa ka di m, ou se yon jèn, ou antre legliz, epi ou lage kò w, se lòt jèn yo menm, kòman y ap fè vin jèn? Pa vrèman, sa depan. Kwè mwen di sa depan. Non, paske ou di ke aktivite pa pou yo. Ou ka abiye, Nou limite nou a twòp aktivite ki pa deranje moun nan anyen. Se pa kesyon ou ka toujou fè kò w bèl, paske Bondye renmen tout sa ki bèl tou. Ou konprann? Menm lè l te kreye bagay sa, l te di, li wè tout bagay yo bo. Bondye te, Bondye renmen bèl choz. Men poukisa anpil ladan yo, poukisa anpil ladan yo di yo pa pral nan studio pou yo fè cheve yo toutan yo pa fè. Se pa paske w kretyen kòmsi pou lage kò w, ou konprann? Si w gen mari w tou, e lè sa kounye a pou w ap rafrechi kò w, ou konprann, mete ti pafon sou ou, men fè kò w santi bon, fè kò w bèl pou mari w. Men afè lò mon ap di moun nan tounen yon granmè, yon granpè. Non men l egziste, nou wè l vre. Mwen wè l, m gen egzanp yo, m wè l. Non, non, paske gen de medam ki egzajere. Mwen wè l. Ou wè yo te byen pwòp, pou yo ka montre w, e se sa ki pa bon an wi. Gen ladan yo ki tèlman te lib deyò a, lè yo rantre nan relijyon an, pou yo ka montre w e bagay yo chanje, yo al nan lòt ekstrèm lan. Èske w konprann sa m ap di w lan? Genyen anpil ki fè sa. Yo konn fè nenpòt 6 mwa yo pa janm al nan, yo konn fè nenpòt 1 an yo pa janm antre nan studio. Sa vle di studio a se peche. Ou pa ka al nan studio si w nan relijyon? Yo konn fè 1 an yo pa ale. Sa vle di yo p ap frekante sèk monden an. Se sa yo met nan tèt yo, yo p ap frekante sèk monden an. Sa vle di, si w di. Milou, anvan nou fini bagay sa, fò nou ta ouvri yon studio relijyon. Yeah, non, tande. N ap pase bagay Bondye sèlman nan yon studio. Yeah, paske, ban m di w, ban m di w bagay Flore, e pou konnen Milora. Paske mwen menm m pa renmen lè yo fè l konsa. Paske genyen menm ki di w paske yo legliz, yo pa nan jèn ki pa legliz la. Gen jèn ki legliz, li pa mele a jèn ki pa legliz non. Men kòman w ap fè ba l Jezi a pou l vin pran l? Pou l antre legliz. Se sa, fò l rekrite moun. Kòman w ap fè rekrite moun si w pa nan sèk li? Paske w legliz, ou pa nan sèk jèn sa a. Paske jèn nan li menm, li pa legliz, ou menm ou legliz, ou pa an afè avè l. Kòman w ap fè ba l verite a? So, mwen vle retounen nan sa ke lòm nan t ap di, kote li di konsa ke moun nan tounen yon granmè, li tounen yon granpè. Ou konprann? Men, lan reyalite a, si moun nan ap chèche espirityalite vrèman, si moun nan ap chèche apwoche de Dye vrèman, mwen wè diferans lan, Flore, m ka di w sa, pa egzanp, ou wè gen yon, kwè se lè w al nan advantis. Advantis yo se moun yo ki renmen abiye, ou konprann? Men, le pli souvan lè w abiye, gen yon seri de teni ou pran a lestrèm, ou pa ka vrèman santi prezans Bondye, paske se de rad la, de teni w ap okipe w, ou konprann? Ou chita, w ap okipe w de chapo a ki nan tèt ou, w ap ranje, si se pou loure, ou pa ka loure paske ou pa vle chapo a tonbe, ou konprann? So, men lè w abiye senp, ou abiye natirèl, kounye a la, ou p ap panse avèk yon chapo, ou konprann, ki pral sot tonbe nan tèt ou, oubyen yon perik ki pral sot tonbe nan tèt ou, ou just vini, ou pote kò w bay Bondye. Sa se sa ki m pa vle lè moun nan di la. Ou pa ka kont timoun nan mennen yon kòl kon yon vi kon di granmè, granpè. Si se yon bagay l ap chèche, ou konprann? Si se yon bagay l ap chèche, li pa ale pou l plè moun. Li pa prale pou l plè, pou fè moun legliz yo plezi. Ou konprann? Si l ap chèche pou fè moun yo plezi, pou l chèche prezans Bondye, menm nan pawòl la, li sipoze mennen yon vi senp, ou menm nan pawòl la tou, pou sa vin kontre avèk sa w ap chèche a. Menm pawòl la di sa tou. Menm pawòl la di fò. Men èske w dakò avè m ke jan tèt mwen ye la jodi an, on moun, kou on moun wè m, l ap konnen m pa yon sè pwotestan? Pandansetan, m pa twouve ke cheve a anpeche m rive pre Bondye. Okontrè, lè m ap louwe, m ap kase kwe l pi byen, m ap santi m ap fè on bagay. Kouwè la Non, men serye, m pa kwè sa chanje nan koneksyon m avèk Bondye, rad ki sou mwen oubyen bagay. Dayè, m se on moun ki pa renmen met rad sou mwen. E m pa pral abiye m pou m kouche lakay mwen, pou m pral lapriyè, pou m priye a Bondye. Se Bondye ki fè m, li fè m jan m ye an. Nenpòt jan m ye an, nenpòt kote m ye, jan m abiye, jan m ye an, m ka priye. M ka gen koneksyon avèk li nenpòt kote, nenpòt lè. Flore, men mwen li pi fasil pou yon moun ale legliz, si w pral legliz, si w pral nan prezans Bondye, li pli fasil pou w abiye senp. Madam, mesye, emisyon an rive. Menm lè n al legliz la, nou pa priye vre. Mwen, m pa di nou lè n al legliz la. Nou priye pi byen lakay nou ke legliz la, paske fò n ap veye tout sè a frè k ap pase. Madam, mesye, madam, mesye, emisyon an rive nan bout li. Madam, mesye, emisyon an rive nan bout li. Emisyon an Ah, ou toujou ap koupe emisyon yo ou menm. Emisyon rive nan bout li, madam, mesye. M panse ke Emisyon poko ka rive nan bout li, m panse ke si nou ta pran, m panse ke si nou ta pran pale de sijè sa a, e nou pa t ap janm fin pale. E Non, mwen non, la majorité emporte. E si nou ta pran pale de sijè, nou pa t ap janm fin pale. Se te yon plezi, se te yon plezi pou nou te ansanm, pou nou te pote nimewo sa ba ou, zanmi oditè, oditris, telespektatè, telespektatris. Se toujou yon plezi pou nou prezante w emisyon sa a. Emisyon ki prezante pa Flore. Milora. L'homme en or. Ki vle di, m panse ke sijè an li te vrèman amizan. Vrèman amizan, ki vle di, men yon sèl bagay ke n ap di. Sijè a kontinye. Yon sèl bagay ke n ap di avan n ale, ipokrizi an mezanmi, mete l de kote. Fòk li sispann. Sispann ipokrizi an nan kesyon sèvant, sèvitè, fòk ipokrizi an li fini. Ou pa ka di m ou aktif dans le service de Dieu, poutan mari w ki li menm pa janm met pye l legliz, li met pye l legliz sèlman lè gen antèman oubyen lè l pral nan maryaj. Ki vle di, ou pa ka di m tou ou legliz, ou gon jan w ye anndan legliz lan, epi se pa konsa w ye vre. Ou prezante, ou kache, ou prezante yon, ou se yon lòt pèsonaj. Sa vle di, pèsonaj ou prezante a se pa li ou ye vrèman. Ki vle di, m konn wè anpil ladan yo, depi nan machin nan y ap retire pwòp cheve a. Sa vle di, sa yo rele ipokrizi. Si w te dakò mete l, fò w te ka antre avè l tou. Paske pastè a p ap pran l nan men yo. Sa vle di, ann retire ipokrizi an. Paske jèn sa ki pa legliz lan, ou kapab zanmi l, ou kapab pale avè l, paske se ou ki chanje l. E dam nan tou, si l mennen mari l legliz, nou pa ka gade nenpòt ki jan tou. Paske fò n ka asepte l. Paske gon pil moun jodi a la ki pa legliz. Se nou menm ki pouse yo. Se nou menm ki mete yo deyò. Sa vle di fò nou asepte moun yo jan yo ye a. Gon pil moun ki pa legliz, se paske se ti zanno a l mete. Lè l vini nou gade l a zanno a paske lè l te timoun li t ap kouri nan legliz lan. A 2 zan l t ap kouri nou t ap kenbe l anndan legliz lan l leve. Kounye a li vin fè, li vin, alò, li vin chwazi yon stil. Li vin pran yon stil pou tèt li. Li chwazi yon stil, sa se stil pa l. Nou pa oblije gade l mal, kounye a nou fè l tou kite legliz definitivman. Ki vle di, jan de ipokrizi sa yo, Fòk yo fini. E dayè, te kwè relijyon ta sipoze, yo aprann nou byen, nou pa sipoze ap jije youn lòt. Nou pa nan pozisyon pou jije youn lòt. Non, frè Flore, mwen di w, gen de relijyon, menm yon machin frè a pral achte fò pastè a okouran. Kèlkeswa desizyon. Sa pa rele relijyon, sa rele sèk. Kèlkeswa desizyon k ap pran nan fanmi an, fòk pastè a okouran. Ki vle di, e pastè a rantre nan byen fon, nan tout pwofondè, nan tout nannan fwaye an pou l konn tout sa k ap pase ladan l. Ki vle di, li pa ta sipoze konsa lè sa a, ou enpoze moun nan, ki vle di ou mete men sou lavi moun nan, m panse ke fò yo ta rebat kat la nan moman an, paske sinon, ap toujou gen plis moun deyò ke yo anndan. E lè gen plis moun deyò ki pa gen lakrent de Dye, n ap toujou gen yon mond ki pouri, n ap toujou gen yon mond ki tèt chaje, mond lan pa konn okenn kote l prale toutan. Pifò moun k ap viv nan mond lan, yo pa gen lakrent de Dye. Lè w pa gen lakrent de Dye, ou ka fè tout bagay. Se menm jan lè w voye je w anwo, w voye je w anba, ou pa yon matant, ou pa yon tonton, ou ka fè tout bagay. Men, lè w voye je w anwo, ou pa yon tonton, ou pa yon matant, ou konnen gon nèg ki anlè a, ou p ap ka fè nenpòt bagay. Men gon pil moun ki pa gen lakrent de Dye. Ki vle di, toutotan ke n ap fè legliz jan n ap fè l la, ap gen plis moun deyò ki pa legliz, plis moun ki pa gen lakrent de Dye, e mond la vin plis tèt chaje nan men nou. Lè a rive pou nou ale, Madam Christelle, panse ke nou depase 4 minit ansanm nan emisyon Parole d'amour. Emisyon sa a, sijè sa a, li lage l tankou yon pastè k ap preche, ki vle di li lage Milora tou tankou yon pastè, paske Milora montre nou èl li menm nan te preche. Ki vle di, mwen menm, m panse ke depi moun nan dakò avèk payen an, moun sa a toujou li prèt a tout pou l melanje nan tout aktivite payèn. Mwen menm, mwen, sa m ap di pou m fini mwen menm, so avan yon moun fè, pa kite tout fè pwòp chwa pa w, si se yon kwayan ou ye, se pou priye pou Bondye voye moun ba w pou ou. So, lè konsa kounye a la, maryaj ou va mache, va fonksyone, ou p ap gen pwoblèm, ou p ap gen pwoblèm kèlkeswa nan abiman, nan divètisman, nan lavi seksyèl la, nou pa atake sa. So, paske gen sa, gen sa tou, lè w avèk yon kwayan, avèk yon non kwayan. Se de emisyon pou sa, pou pati sa. So, gen tou sa tou, ou konprann? Non, sa li sa bagay se ap di peche. Bagay se ap di peche, epi frè a di peche, li p ap fè l. Bon, se sa k pa bon an, frè a ap di se peche epi l al chèche mari li sou kote a. Se a madanm li pran l peche, l pa peche a lòt moun. Se ipokrizi sa a ki pa bon. Se tou, so nou pa gen tan kòmsi antre, kòm emisyon an fini, nou p ap gen tan pale, antre nan etap sa a. M pa konnen si sijè sa va kontinye yon lòt lè, pou nou ta kòmsi pale sou seksyalite nan non kwayan avèk kwayan. Paske se yon bagay ki. Ah, m kwè fò n ta pran yon dezyèm pati sa. Trè byen. Fò n ta touche pwen sa. Pwen sa enterese m anpil. Trè byen, Milora, trè byen, Flore. Lè rive pou n ale. Bye bye tout moun. A wikenn pwochen. A wikenn pwochen. Bye. Bonne nuit tout le monde. Bonne nuit. Bye.